Byenvini ak nouvo videyo sa ke m pote pou nou. Nan okazyon sa, m pral montre w kijan w kapab tande yon mesaj WhatsApp san ke w pa monte sou WhatsApp, ni ke w pa manyen telefòn nan. Pou kòmanse, nou prale sou Play Store. N a pral telechaje yon aplikasyon ki rele L'Annonceur Futé. N ap ekri non aplikasyon an. Epi n ap klike sou li. N ap klike sou enstale. N ap tann li mache. E pandan l ap mache a, m ap pwofite envite w pou w abòne ak chanèl la si w potko fè sa deja. Pa bliye pataje videyo yo e like videyo a pou w kapab ankouraje nou pou n ka pote plis videyo pou ou. Pou kontinye, n ap klike sou ouvri. Lè n rive la, n ap klike sou kontinye. N ap klike nan ti flèch sa anba a. N ap klike sou li ankò. N ap klike sou li ankò. N ap klike. N ap klike yon lòt fwa e n ap klike yon dènye fwa. N ap klike sou ti V sa l ba nou an. Lè n rive la, n ap klike anba a. N ap klike sou otorize. N ap klike sou otorize ankò. N ap pral chwazi lang nou konnen moun nan ap voye mesaj nan ba nou an. Si w konnen se an espanyòl, w ap pran espanyòl. Si w konnen se anglè, w ap pran anglè. Mwen nan ka pa m nan se fransè, m ap klike sou fransè. Epi n ap fè oke. N ap kite l mache. N ap klike sou oke. N a chwazi menm lang lan ankò. N ap pran fransè. Epi n ap chwazi sou fè. Lè n rive la, n ap klike sou konfigirasyon. N ap klike sou oke. N ap pral ba l otorizasyon la, n ap klike anba a, n ap klike sou otorize. N ap tounen. N ap fèmen sa, n ap tounen sou aplikasyon. N ap aktive l anlè a. N ap klike sou sélectionner des applications. Sa se yon anons, n ap kite l pase. Sa se yon anons ki t ap pase, n ap jis kite l pase, aprè sa w fèmen anons lan. Epi n ap pral chwazi WhatsApp la anba a, n ap chèche l. N ap aktive WhatsApp lan, epi n ap tounen. Aprè sa, n ap klike sou répéter une annonce. N ap klike sou dezyèm opsyon an. Otomatikman, ou rive la, depi yon moun voye yon mesaj ba ou sou WhatsApp, ou p ap menm bezwen manyen telefòn nan. Aplikasyon sa a, l ap tou li mesaj la ba ou e l ap di w men kiyès ki voye mesaj lan ba ou. Pa egzanp, m pral montre w kijan sa ap fèt. WhatsApp de Chedou. Le message est salut. Otomatikman, moun nan voye mesaj lan ba ou, aplikasyon an ap li l ba ou. Ou p ap menm bezwen monte sou WhatsApp la, ni ou p ap menm bezwen manyen telefòn nan. Sa te fè m plezi pou m te pot videyo sa a pou ou. Pa bliye abòne, pataje videyo a e kite yon like si w te renmen sa k t ap fèt lan. Tchaw, tchaw.